Help me help. K ap fout deyò, n ale. K ap fout deyò, mwen. K ap fout deyò, k ap fout deyò. K ap fout deyò, n ale, k ap fout deyò, n ale. Bon, ale kounya menm. Kounya menm, k ap fout deyò. Ah, k ap fout deyò, pou monte, monchè. Ah. K ap fout deyò, n ale, k ap fout deyò. K ap fout deyò, n ale, k ap fout deyò. K ap fout deyò, n ale. K ap fout deyò, n ale, k ap fout deyò. Ou prale kounya, chofè? M prale, cheri. M pa vin chita pou granmesi, non. Non, kounya m prale, cheri. K ap fout deyò, k ap fout deyò. K ap fout deyò, n ale, k ap fout deyò, k ap fout deyò. K ap fout deyò, n ale, k ap fout deyò. K ap fout deyò, n ale, k ap fout deyò. Menm mwen a di w prale. Mache rapid, mache rapid. Oh oh! Mesye sa menm, ou pa renmen je w, w ap moute yon machin se mwen w ap kenbe pou monte. Ou ka ban m yon ti men monte cheri, ou wè e malad m ap. Konsa w maltrete yon moun ki andikape? Sa w ap di m la mesye, w pa wè se moute l ap moute sou mwen? Ou pa konn yo gen dwa nan sosyete a? Oh, a ma chère. Ou byen fèt pitit, tan yo sou moun. Laplipa de yo nan lari an la, e sou kou yo ye wi. Kote w prale? Yo Kafou m prale, yo, yo. Ann ale. M ap di nou sa jodi a, a chak fwa ke nou kwaze yon moun nan lari a ki andikape, pa sakaje l, pa maltrete l paske l gen plas li nan sosyete a. Men li pa bon. Menm nan konstriksyon k ap fèt yo de nos jours, m ap mande sa, pou yo mete yon espas ki rezève pou moun ki andikape yo ka moute. Fòk yo gen, fòk yo gen plas yo nan sosyete a. Ok. Se pa manti. Mèsi mesye, paske fò m pran konsyans de sa ke m te fè a. Ok, pa gen pwoblèm. Kounya fò chofè a ta ale la wi. Chofè pou ale. Popilasyon, Yon moun ki a mobilite redwit, li gen plas li nan sosyete a, nan lekòl la, nan travay la, nan inivèsite a, nan lari a. Pa maltrete yo, pwoteje yo, ba yo lebra, paske ou wè jodi ou pa konn demen. Ann sipòte moun ki andikape yo, yo se menm moun avèk nou. Se te yon mesaj Sam Prodz.